Shit man, gade yon fucking vi man, m pa konprann bagay sa menm non man. Gade lè l ye, m poko manje, m poko bwè man. Shit man, peyi a vin di man. E ti jèn bezwen fonksyone man, pa gen mwayen man. Kèt man. An kòman m fè m kite peyi sa non man. Fucking vi man, yon vi motherfucker man. Shit man. Bagay yo konplike nan menm la, gade lè l ye man, m poko manje. Vant mwen vid la nan moman la man. Shit man. Toma, gracias. Oh, sa k gen la? Yo, mafya, sa k gen menm tjo? Se pa kwa nan street non men. Bon bagay menm frè. A konnen papa nèg poze men. Solèy k ap boule moun. Solèy men. Sa m ap plenyen pou kont mwen talè la wi men. Peyi an tèlman di nan moman. Bon, m ap mande men, kòman moun Ayiti fonksyone men. Kounya nan moman la men, ban m nouvèl non men. Pi pa egal 3,14 Ayiti ankò men. Ay bagay tout bagay monte men. Bagay sa men, depi sou prezidan Martelly. Genlè ou pa vann jodi a menm non cheri. Cheri m pa vann menm sèl pou 15 goud mwen vann wi. Men mwen tout bagay yo la. Ah genlè la vant la pa bon menm. Solèy la cho vrèman men fòm soti paske fòm al wè jaden an depi maten m pa pase nan jaden an. Ak solèy sa cheri, solèy la twò cho. E map soti, m ta swete ou pa vann kredi paske m te deja pale w, moun isit la pa vle peye dèt yo bagay sa yo e map soti kanmenm. Bay sa monte. Pi pa egal a 3,14 ankò frè. Sa w di pa jwe monchè. Sa genlè egal avèk nenpòt 3 virgil, nenpòt 7,80. Mezanmi! Pou montre w jan bagay yo vin di menn, ou ka gen kòb nan men w, ou pa ka manje. Ou pa ka fonksyone menn. E sa k dwòl la papa. Epi tou sa k te vann, wè, jodi a la nan midi a vann 100 dola, demen w leve l vann 150. A men depi wè sa mamit nan vin pi gwo menn, ki fè l monte konsa oswa? Yo a men la, m grangou. W ap pale ou menm menn, baz. M tankou nèg ki gen nenpòt 5 an pa manje. Kòm avè m te fè 4 an san manje deja menn. M sezi baz. Sa n ap fè la? Baz, nou gon may fòk nou mete. May m pral mete la, m ti jèn. Gade, ou konnen biznis Sonny gen anlè a la? Madanm misye ki la. Nou prale baz. Ti jèn nou ye, fò n fonksyone menn. Deja m grangou m pa ka ret konsa menn. Ou wè sa m di w lan? Mete w sou nou ti jèn. Talè, talè, talè. Misye fòkè anpil. Ki fòkè kisa menn? Li gen fòkè ke nou menn. Lè mwen rele nèg defo, mwen nèg sa ka gen defo ke mwen menn. Nèg ki leve nan kanp sa yo toujou gen manchèt, toujou gen. Sa, an nou kouri grangou menn. Non monchè, nou pral nan misyon, nou pral di se misye ki voye nou. Mete kran, mete kran. Eh, misye pa jwe vre, nèg sa gen twòp nan manchèt li. Men kijan n ap fè? Mete kran. Ya, nou konn misye gen pou l al travay. N ap tann lè misye pase l al travay, kounye a nou menm, nou pral montre madanm li konsa. Ou sou men w mafya, ou sou men w jwè, ou la konsa l ye mafya, oh. Nèg nou pa ka bloke ti jèn, fò n manje kanmenm, fò n fonksyone, lari a e may li ye jwè. Ou pa mete may nou nan e wò e. Ti jèn gason 2000 pa nan pase mizè. Non, non, yo pa nan pase mizè baz. Men pa di m an 2000 ou fèt non, bon nou ap pale konsa. Ou jwèt se jwèt. Ebyen, nègòs la sou kont ou. Si yon moun pa di tou se mwen ki voye l, gade ki moun li ye anvan w ba li. Èske w tande? Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, ou pa ban mwen ti polo. Pa gen pwoblèm. Pase bòn jounen. Dakò. Ok. Kyèt! Pa pèsonèl k ap vini la? Genlè pa vre, sa poko pèsonèl. Kote l pral la malandren sa k dèyè l la? Pèsonèl! Ye! Sa k genyen bòs? M pale w baz. M pale w. Pèsonèl! Pèsonèl! M rele w la, w ap di m sa k genyen, w ap ouvè de bra w, w ap di moun k ap louwe Jezi. M pa nan kaka sa avè w tande papa. M te konn wè w pou kò w, kounye a ou met yon malandren dèyè do w. E pa vre? Malandren an men, kontwole jan w ap pale men. M di w ban m kòb mwen ou pa vle. M te konn wè w pou kò w, kounye a ou pran malandren met dèyè do w, e pa vre? A vle di ou mete l dèyè do w, w ap mache ranmase afè moun pou w manje. M pa gen pwoblèm avè w non baz. Sèlman yon sèl bagay, si w te konn sa konnen, ban m kòb mwen. l ap kanmenm. Baz epi vye may li ye tou ti jèn, si w pa gen may ou p ap fonksyone wa. Fò w gen may men, e kran li ye ti jèn, ou wè sa m di w lan men. Non, nou pral montre misye kiyès ki may. Gade, nou pral kote madanm li la, ou konn n ap di misye frekan, se pa dlo. Kiyès ki pèsonèl la? Kiyès ki pèsonèl la? Ban m di w, se yon nèg ki voye m la, kounye la, li voye m, li di m konsa pou l ban mwen 2 ji, alò sa l ban m 2 pen pou bay zanmi m nan 2 pen. Son nenpòt, kite pou m te vann kredi non. Non cheri, ou pa bezwen. Kounye a m kwaze avèk Sonnen la, m kwaze avèk misye, l pral travay, m mande misye, misye a yon manchèt nan men l, yon bòt nwa nan pye l. Pou sa m pral ba w manti. Tann dat m rekonèt ou madan Sonnen. Sèlman, Sonnen voye w achte? Ah, madan Sonnen depi w wè e mwen t parèt la pèsonèl, depi w wè pèsonèl zanmi avèk Sonnen depi lontan. Si kounye a, m parèt devan w m di w ban m yon bagay, se ke Sonnen konnen. Bèl manman, nou pa ka ba w manti cheri, ou konn bay yon bagay konsa l ye, nou gentan wè jwe a deja. Ebyen si Sonnen pa voye nou achte vre mwen menm n ap jwenn avè m kantmenm m ap ban nou. Non, ou pa bezwen enkyete w. Okontrè nou gen mwayen nan men misye cheri. Oh oh. Bon ou konn Sonnen ki nèg li ye. Oh oh. Ebyen pa gen pwoblèm m ap vann nou. Wi, wi, ba nou, mèt ba nou. Paske m gon goudou goudou anba kè m la cheri. Sa a piti, ba nou. Gwo ji, Sonnen te di nou. Anben piti sa nou mèt kenbe l toujou nou ka pa menm vle peye menm. Jan nou vle. Pase kanmenm nan pase. Pa gen pwoblèm kòkòt. Cheri met cho, met cho, met cho, met cho, met cho. N ap kontre avè m tou si se pa si se pa. Woy madanm ou plenyen twòp madanm wap ou kòmanse ap gate sann nou. M di nou gen nou gen monnen nan men. Lè m al achte bagay yo e pa tè m jwenn yo non. A men nou menm nou gen kòb nan men misye. Bon okontrè misye gen monnen pou l ban nou. A se jaden w wè mari a fè mari w ap fè anba la. Menm lè l t ap fè jaden menm avè kòb boutik la li fè l. Ok. Kòb boutik. Kòman w ye konsa? M pa konnen non. Epi yon bèl moun saj wi men nou wè lap vann nou wi lap fè nou pale anpil. Cheri fò w ede ti jèn yo wi. Fò w ede nou. Ti jèn 2000. Nan kisa m te mennen ti jèn yo? Ah pardon, ap di 2000 non pa fouti di m ou pa fouti di mwen 2000 ou fè tou menm. Ti jèn yo kisa m te ba ti jèn yo? Enben ok madanm. Cheri pa gen pale anpil. N ap pale. N ap pale. Bon, nan semèn nan la fòm, nan semèn nan la, m oblije plante yon ti bagay. Pa fin sèlman. M pa fin. M tande misye gen may. Ou bay may, ou bay may pou nèg la wi frè. Mèsi madan Sonnen. Ou bay may pou nèg la wi. Frè, m te konn grangou la ti jèn. I'm so good, I'm so good. Tande, sa pa gou, sa epe sou li ye frè. M te konn grangou la ti jèn ki t ap ravaje m baz. Ou fè m fin fon aksyon kounya w vè ou. Ou genlè pè menn, ou genlè poko mafya non frè. M genlè pap ka fè swit avè w non menn. Nèg sa fout on manchèt. Pyès la, ou genlè fou. Pye m bon. Pye m bon m tap kouri. Ah nan pran sa. Misye pa, fò misye jere ti jèn nan zòn nan frè. Yo, pen an byen rale. Baz, sa lè l mache, l mache frè. Al mache, kite lòt la vin lakay la. Ou genlè fou. E rans. Sèl sa ji a twò piti. Non, ti ji sa vrèman, menm si m pa peye dlo, manzè te ka ban nou pi gwo menn. Pa di anyen. Full talk. Pa di anyen. N ap monte. Panse w gen may. Panse w gen may. Men longè nèg la ap di m la oh wi, pèsonèl, pèsonèl. Si w pa gen may nan vi sa w pa fonksyone. Pa de grangou m de grangou la non menn. Bon, poutèt wout misye fè m pran nan lari a menm. Ah ok misye monchè. M ap fè misye yon lòt kou ankò. 200 goud ou dwe misye ap pouse kò l. 200 goud yo nèg la pale anpil menn. E si w te dwe l 200, 205 goud, 210 goud menm li t ap fè moun pou ou? Manje, chwal sa menm, men pitit sa nan kòl la ap souse l. Ah, kite l nan jaden an la petèt. Men m pa vle pou yo vòlè m chwal la non. M ap kite l la. Antouka. Solèy sa twò cho. M ap fout ale lakay la. Pa nan bagay. Solèy sa twò cho, m pa ka rete. Gad yon labou mezanmi. Dlo sa fò m bale moun yo pou dlo sa wi. Yo refize kite bagay yo e ret nòmal nan jaden an. Y ap touye m tout sa m gen nan jaden an avèk dlo sa. Gad yon labou mezanmi. Solèy sa tèlman chofe m pa ka rete fè anyen nan jaden an. Yon ti lapli va tonbe pito. Pèsonèl, e mwen la. Talè a mwen kounya mwen ankò. Talè a m pa di w m ap peye w men m ap peye w tann mwen men. Pèsonèl! W ap ban m kòb mwen? Pa gen pwoblèm. Cheri ou bouke? Solèy la cho cheri, solèy la cho, m pa rete, m pa rete non cheri. Solèy la twò cho m vin lakay la, sak gen menm, ou pa vann non? M vann wi, èske w te voye pèsonèl achte? Pèsonèl? Wi. De ki moun w ap pale m la? Pèsonèl, li di gen monnen nan men m li vin achte. Monnen nan men m? E lè m pral nan jaden an la, m pase m kite pèsonèl sou wout la. M ap fè diskisyon avè l poutèt li dwe m 200 goud. Se pa pou dat. Kounye a ou tounen vann li kredi ankò? Mwen m pa t konnen si l te dwe w 200 goud, li menm li di se ou menm ki voye l. Sa pou m te di, li pale ki koulè rad ki sou ou. Pa gen pwoblèm, m wè kote chita anba la, kòm se nan men w li t achte, n ale pou l al peye m, n ale. Mwen m pa nan tenten konsa non, paske nèg vyolè pèsonèl la pa mwen mete dan nan djòl li, m pa nan kaka sa. Mwen pa nan bagay sa.